Olove ou prale san w pa mete siwo myèl ou nan bidon m vre? Waw, enben ok Sabrina, m ap fè sa pou ou. Di m non, kijan pou m fè l menm? Mwen menm mwen vle anpil wi Love, n ap fè l 3 fwa. Èske n wè koze? 3 fwa, ebyen e mari w. E pa pa w bezwen vin soti sou nou la wi. Sa w gen ou pa ka fè l 3 fwa, ebyen w pa gason? Ou gen pou wè lè w al kay Natacha, ou pa prese konsa non. An, e sa w panse? Papa Natacha e pastè l ye, si l kenbe m avèk ti manzè, s on kout priyè l ap fè pou mwen wi. Ou menm, papa w e polisye l ye, si l kenbe m ansanm avè w, e bal l ap foure nan dada m wi. Avan papa m vini pou l foure bal nan dada w la, ou menm ou pa ka gentan foure. Mezanmi, gade gwosè on pawòl mwen te pral di, moun yo gentan konprann wi. Antouka mwen m pa nan bagay 3 fwa la avè w. Epitou lè m gentan rive pou m ale la menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi Love poukisa w fè m soufri konsa? Oh gad lavi. Mwen tèlman renmen w depi m wè w mwen mouye wi. Ebyen ok Sabrina mwen dakò men nap fè sa byen rapid. Non, mwen pa nan bagay byen rapid ou a. E pou poze son pou fè m bay dlo tankou tiyo. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi.